Kòman nou ye? Byenvini nan ribrik kout biyografi sou platfòm Savoir d'Haïti. Jodi a m ap prezante nou Mackendy Salnave, ke anpil moun konnen sou non Mikey Mack. Li fèt 16 oktòb 1988, li se premye pitit fanmi l, kote li gen yon sè ak 2 frè. Antou, fanmi an gen 4 pitit. Li fè tout etid klasik li Okap, epi li te konte fè etid inivèsite li Pòtoprens. Li ta pral adopte mizik totalman, aprè manman l te fin repwoche l ke l te fè eksprè pa pase konkou fakilte medsin, e te tou retire opsyon inivèsite prive a pou li. Premye gwoup Mikey Mike se te Yung Crossy nan laj 16 lane a 17 lane. Lè sa a, li t ap chante raga paske li te fanatik King Crossy. E li te pase tou nan Lakòl Dayiti nan Okap kòm kibòdis nan lane 2007. Apre sa, li te nan Trankil, sòti ane 2009 pou rive 2018. Se gwoup pa l e li te mayestwo. Epi li te bay ti kout men tou nan Kreyòl La, sòti ane 2014 pou rive ane 2015, kòm kibòdis aprè depa Ti Ansito. Mikey Mike se yon chantè, pwodiktè, konpozitè, ekriven. Li pwodui anpil bèl tèks mizikal pou plizyè djaz ak atis nan endistri mizikal ayisyen an, tankou Dous pou Dous, Roody Roodboy, li se ko-konpozitè l ak ko-ekriven l. Jwe Kwen, Zenglen, pwodiktè, ekriven epi konpozitè. Gadon Fanm, Mass Konpa, pwodiktè, ekriven epi konpozitè. Blackout, Klass, li pwodui l epi l konpoze l. Bak la, Djakout Number One, li se pwodiktè l, ko-ekriven l ak konpozitè l. Enseparab, T-Vice, pwodiktè, ekriven epi konpozitè l. Ak anpil lòt mizik ankò ki vin fè Mikey Mike se youn nan pyès ki pi enpòtan nan endistri nou an. Pa bliye abòne, like videyo a, pataje l, kite yon kòmantè epi aktive klòch notifikasyon an pou pa rate videyo nou yo.